te vin la pou kont ou deja. Non, pa chita, n al chita nan. N ap chita? Ann al chita nan salon an, pase ou konnen. Ou se zanmi Stella, ou pa t di m sa w ap vin la, non. M pa ka vin la? Non, m pa di w pa ka vin la, men w pa konn vin la pou kont ou e ansanm a Stella w konn vin la. Men, se yon jou pou m vin la, paske Stella konn vin la avè m deja. M konprann sa w di a, men w panse si Stella vin jwenn ou la, w pa konnen l ap mete yon pakèt bagay nan tèt li? Bon mwen m gen randevou a Stella, m panse Stella k nan pòt la, w pa tande lè w frape a m di antre non be, m M pa panse sa kapab yon pwoblèm pou Stella, paske Stella e zanmi m li ye, Stella konnen m p ap fè l nenpòt bagay. Men imajine w kounya pou l vini pou l jwenn ou nan chanm mwen nou chita, ou chita sou kabann mwen, w panse l ap mete yon pakèt bagay nan tèt li? M pa pran sa pou anyen. Non, ou pa pran sa pou anyen, men li menm l ap pran l pou yon pakèt bagay. Aprè sa kòman w ye menm ou anfòm? Mwen anfòm wi. M pa panse Stella ka di yon bagay konsa. Mon Dieu! Ou gen dlo la? Fò m bwè yon ti dlo. Paske jan m wè bagay la ye la, manman pitit mare vant. Non, Sandrine, ou konnen, ann al chita, ann al nan salon an. Non, m pa oblije sòti deyò, e paske m konnen w la ki fè m voye. Ok, imajine w Stella parèt la kounya li jwenn nou sou kabann nan la ou pa konnen lap panse yon pakèt bagay nan tèt li. M pa panse sa. Epi w se zanmi Stella. Pase w konnen mwen m nan chanm nan, m gason m nan chanm nan, m nan chanm mwen pou kont mwen. Stella ka fè m sa, li ka pa fè m sa tou. Si l konnen m gon mennaj, li ka pa ba l lakay li lè l vle. Non, pa fè sa. M se gason m nan chanm mwen pou kont mwen Stella ap mete yon pakèt. Bon mwen menm m pa tap dakò pou Stella al kay mennaj ou san m pa la. Oubyen san w pa la tou. A tout kè w ap di tout sa w ap di a? Wi, vwala, paske nou e prensip li ye. Ou konnen gen kèk bagay e nou menm ki pou evite sa, paske si Stella vin jwenn nou la, l ap fè yon pakèt deblozay, li pral menm pran nou pou sa n pa ye. Ban m di w, ok, nou pa bezwen rive jiske la, bagay sa la, fè Stella bagay. Stella p ap vin la jodi a. Bon, m di w m gen randevou a Stella, Stella ap vini, ou di m li p ap vini. Ok, èske w te pale a Stella? Èske w te wè Stella? Wi, m panse m pale a Stella maten an. Ah wi, bon mwen menm pandan w wè m kouche la e a Stella m ap pale. Stella ap vini. Bebe. Bebe. Oh. Sa k ap pase konsa bebe? Sa Sandrine vin fè la? Non, e pandan m kouche nan chanm nan, okontrè m te panse e ou, epi lè m tande pòt la frape, lè m di antre, epi m wè e Sandrine, li di l te nan. Kòman e pandan w nan chanm ou, Sandrine sa k ap pase konsa? E zanmi m ou ye m pa mennen w la, m nèke fon ti tan m pa vin kote w te gentan envite Sandrine lakay ou? Cheri e pa mwen k envite Sandrine, m pa t konnen si Sandrine t ap vin la, ok. An e konsa janm wè an bon esak fè nou menm gason vre mwen menm esak fè wè franchman m pa konn kisa franchman mwen menm m pa konn kisa Bebe sa w panse a e pa sa l ye. Sa m panse a e pa sa l ye an sa vle di Sandrine pou janm kwè nan ou se zanmi m ou se bon zanmi m pou fè aksyon sa. Yo wè m te vin wè Fadè. Epi yo koke yo mètdam. An ou se bon zanmi m pou fè m aksyon sa e wè w te vin wè Fadèfa kòman w te vin wè Fadèfa a. Mwen menm ki pran plas mwen an. An e konsa, e konsa, e konsa nou ye la? E konsa nou ye la depi nou wè moun ansanm avèk mennaj yo, nou zanmi ansanm avèk moun nan nou pa zanmi avèl vre tandiske a nèg la ou te, an ou vin wèl san ke m pa, antouka, wè e ou si w pat gon randevou ansanm avèk Sandrine, Sandrine pa tap gen rezon pou te vin la. M di w m pa gen randevou a Sandrine, m pat konn si. Kòman ou pa gen randevou a Sandrine? Epi ou pa gen fig la, ou pa ka al on fig met nan. Eh, gadon pawòl mesye. Pa talè a map pale avèw ok ok kounya poum te gen randevou a Sandrine epi pou map pale avèw poum gen randevou ansanm avèw. An e konsa nou ye la nou menm fanm nou menm gason antouka m pap ka rete non m vrèman dezole epi bliye m non. Cheri pa fè sa, sa w panse a.